Nan videyo sa, mwen pral eksplike w ki pwosesis ke ou dwe swiv pou w pase de 0 a 5000 dola sou Amazon. Menm ke ou pa konn Amazon, se premye fwa w ap tande pale de Amazon, videyo sa, l ap ede w, ok? Menm ke ou gentan kòmanse biznis ou sou Amazon oubyen w panse fè biznis sou Amazon, videyo sa, li menm, l ap ede w. Ok, modèl biznis Amazon nan, premye sa ou dwe fè, ou dwe chwazi yon modèl biznis. Men, nan videyo sa, n ap pale de online arbitrage. Ban m ba nou yon ti eksplikasyon rapid de kisa ki online arbitrage lan. Online arbitrage lan, se lè w ale nan magazen retailer yo, magazen retailer yo, sa vle di Walmart, tout magazen sa yo, sa vle di ou pa achte an Chin. Ok, w ale nan magazen sa yo, nou rele yo magazen retailer, w achte yon pwodwi a ba pri sou yo, ok? An apre, w al revann yo pi chè sou Amazon avèk yon benefis. Sa, nou rele modèl biznis la arbitrage, ok? Si w vle, ou ka fè l online, si w vle, ou ka fè l offline. Offline, sa vle di ou deplase, w al nan magazen, w achte pwodwi a ba pri pou vann sou Amazon, oubyen pandan w sou òdinatè w e w achte pwodwi an sou sit lan pou ka revann. Epi, nan kenpòt peyi ke w ye, ou ka fè modèl biznis sa ki se online arbitrage. Menm kote ou te an Afrik, an Chin, ou ka fè l, ok? Bon, kounye a la, premye sa ke ou dwe aprann nan biznis lan, se baz biznis lan. Fò w konn baz biznis lan, kijan biznis lan li menm li fonksyone. Ok, bon, nou p ap pale de kijan biznis lan fonksyone, paske sa ou dwe, se li menm ou dwe aprann an premye. Kòm nan videyo sa, nou pral plis konsantre nou pou pase de 0 a 5000 dola, ok. Nou pral di nou kisa ki nesesè pou plis konsantre w pou aprann. Premye bagay lan pou aprann se kontabilite biznis lan. Fò w konnen chak biznis gen pwòp kontabilite pa yo. Sa vle di, fò w konn kijan pou fè kalkil biznis lan. Paske yonn nan pwoblèm ke m wè, gen anpil nan nou menm ki gen moun k ap vann sou Amazon deja, ki ekri m, ki di m konsa, yo pa fè benefis nan biznis lan, yo pa ka fè benefis nan biznis lan, sa k fè sa, kijan pou m ede yo. Pwoblèm lan, se paske moun yo pa konn kontabilite biznis lan, ok? Lè ke w ap fè yon biznis, premye sa ke w dwe fè, se konn kontabilite biznis lan, sinon, ou ka pèdi kòb, ou pa konnen, ok? Epi tou, kijan w pral fè konnen, e fè kalkil sou yon pwodwi pou konn èske w ap ka fè benefis. Tout sa yo, fòk ou konnen kontabilite biznis lan, fòk w konn ki kou w ap peye, fòk w konn frè Amazon, fòk w konn ki frè w peye sou yon pwodwi, frè de livrezon, fòk w konn tout sa yo. Sa vle di, si ke ou pa konn kontabilite biznis lan, ou pa ka fè biznis lan, paske se sa ki baz biznis lan. Imajine w ap konstwi yon mezon, pou konstwi mezon an, fòk ou bati baz mezon an avan ke w kòmanse konstwi mezon an, ok? Sa vle di, kontabilite an se yon bagay ki vrèman enpòtan ke m wè anpil nan nou menm nou inyore kontabilite an, men li vrèman enpòtan pou aprann e metrize kontabilite biznis ou. Fò w konn kijan pou fè kalkil biznis ou, ok? Pa egzanp, lè m ap bay coaching oubyen nan fòmasyon m lan, se yon bagay ke mwen montre nou, kijan pou nou konnen, kijan pou nou metrize kontabilite biznis ou, pou nou pa pèdi menm yon dola, e lè n ap fè kòb tou, kantite benefis ke n ap fè sou yon pwodwi, nou konnen ki kantite kòb n ap fè, benefis n ap fè sou yon pwodwi. Sa vle di li vrèman enpòtan kontabilite biznis lan. Kounye a la, ou fin aprann kontabilite biznis lan, ou pa gen pwoblèm, ou gentan konnen, ou ka fè tout kalkil pou pa pèdi kòb, ou ka fè tout kalkil pou konn konbyen benefis ke w ap fè lè w ap vann yon pwodwi, ki konbyen benefis w ap fè pou mwa, tout sa yo fò w ka fè kalkil sa yo. Lè ke w fin konn kontabilite biznis lan, ou ka, si w vle, ou ka fè, kòmanse fè yon plan, ok? Yon plan pou di, ok, mwen gen tèl kantite kòb pou m start nan biznis lan, e w ap ka fè kalkil, lè w konn kontabilite biznis lan, ou ka di konsa, ok, mwen gen 500 dola pou m kòmanse, men tèl kantite pwodwi m ap ka achte avè l, e men tèl kantite pwodwi. La ou ka kreye yon estrateji, ok? Pa bliye tout estrateji vrèman diferan, men pou kreye yon estrateji, fòk ou konn kontabilite biznis lan. Kounye a la, dezyèm etap lan, se kreye yon estrateji. Ok? Paske lè ke w fin konn kontabilite biznis lan, fòk konnen tout sitiyasyon moun pa menm. Petèt ou menm ou ka gen 200 dola pou kòmanse. Ou ka kòmanse avè l. Petèt yon lòt moun ka gen 500 dola. Ou ka kòmanse avè l. Yon lòt moun ka gen 10 000 dola. Ou ka kòmanse avè l. Kounye a la, sa pral depann de ou menm ki kantite de kapital ke w gen pou envesti nan biznis lan. Kounye a la, ou pral mete yon estrateji an plas. Estrateji sa, kijan l pral ye kounya? Ou pral di, ok, men tèl kantite pwodui m ap ka achte avèk kòb ke m gen an, sa vle di kapital ke w genyen an, e ou pral ka fè kalkil pou, m te ka di, ok, kòm mwen gen kantite kòb sa, men tèl tip de pwodui ke mwen pral achte. Paske yon moun ki gen 500 dola pou l kòmanse biznis avèk yon moun ki gen, ann di, 5000 dola oubyen 2000 dola, pa ka swiv menm estrateji avèk yon moun ki gen 500 dola, ok? Lè ke w gen 500 dola, ou dwe ale plis, m te ka di, an sekirite. Sa vle di, petèt, yon moun ki gen 2000, 3000 dola, 5000 dola, ka aksepte vann yon pwodui ke l ap fè 4 dola benefis, 3 dola benefis sou li, men ou menm, petèt ki ka gen 500 dola pou kòmanse, ou ka plis ale chèche pwodui kote w ap fè yon benefis ki pi wo. Paske toutotan w vann pwodui pou fè benefis ki pi wo, w ap ka avanse, e w ap ka fè plis kòb, e lè w fè plis kòb, w ap fè plis benefis, lè w fè plis benefis, sa vle di, w ap ka atenn objektif ou ki se 5000 dola chak mwa, e pi rapid, ok? Sa vle di, fòk ou, jan m di w lan, fòk ou konn kontabilite biznis lan pou w ka fè yon plan, ok? Yon plan. Lè ke w fè yon plan, ou ka fè yon plan ki presiz, menm ke li enposib pou fè yon plan ak 100 pou 100 presiz, jan m di w lan, depi w konn kontabilite biznis lan, ou ka fè yon plan, ou di mwen gen 500 dola, ok, a 500 dola, m ap achte pwodui ki ka ban m yon benefis de 40 pou san. Yon, e pa benefis non, yon retou sou envestisman de 40 pou san, yon retou de 60 pou san. Kounye a ou menm ou pral baze estrateji w lan sou tip de pwodui sa yo. Ok, kounye a ou pral gade, ou pral di, ok, pou mwa sa, mwen dwe achte tèl kantite pwodui, e men nan tèl lè w ap fin vann yo, ok, la ou pral konsantre w pou chèche pwodui tou ki vann avèk yon vitès ki pi rapid. Sa vle di ou pral pi strik nan rechèch de pwodui w lan, paske ou pral di, ok, kòm mwen gen yon kapital ki pi piti, fòk mwen vann, fòk mwen jwenn pwodui k ap vann pi rapid. Pa egzanp, yon moun ki gen 10 000 dola, li ka di, ok, mwen pa gen pwoblèm, mwen ka chwazi tèl, mwen ka chwazi pwodui sa a ke mwen wè ke m ap fè 4 dola benefis sou li, e se yon pwodui ke m wè ki ka vann nan yon mwa. Li menm li p ap gen pwoblèm pou l achte tip de pwodui sa yo, tandiske ou menm, ou pa ka achte tip de pwodui sa yo. Ou dwe achte yon pwodui minimòm ki ka ba w yon 7 dola, 10 dola, jiska 30, 20 dola benefis, epi k ap vann nan 2, 3 semèn. Ok? Sa vle di ou menm lè ke w pral fè rechèch pwodui w lan, pa egzanp, nan fòmasyon m lan, mwen montre w kijan pou fè rechèch pwodui. Lè ke w pral fè rechèch pwodui, lè w fin analize pwodui, mwen montre w kijan pou analize pwodui. Lè w fin analize pwodui an, ou pral gen tout data yo ki pral di w, ok, sa se yon pwodui ki vann vrèman rapid, sa se yon pwodui ki vann yon ti jan mwen rapid, sa se yon pwodui w ap ka fè tèl benefis sou li. Sa vle di, avan ke menm w achte yon pwodui, ou dwe konn ki benefis w ap fè sou pwodui w e ou dwe konn a ki vitès pwodui an li menm l ap vann. Ok, se sa k fè ou dwe fè yon analiz. Mwen wè anpil nan nou menm, ale n achte pwodui agoch adwat, nou menm k ap vann liv, m pa konn ki moun ki di nou sa, e nou pa menm fè analiz pwodui, epi lè konsa nou pa fè benefis sou yo, oubyen nou pa ka vann pwodui yo. Sa vle di, ou dwe, avan ke w achte yon pwodui, ou dwe konn konbyen kòb w ap fè sou pwodui an, epi ou dwe konn, èske pou konnen èske pwodui an l ap vann a ki vitès pwodui an li menm l ap vann. Sa mande pou fè yon analiz. Men sa pa yon pwoblèm, jan m di w lan. E mwen eksplike nou kijan pou fè tout sa yo, kijan pou fè analiz pwodui. Ok? Sa se dezyèm etap lan, fè yon plan. Ok? Pa bliye, premye etap lan se konn kontabilite biznis lan. Lè ke w konn kontabilite biznis lan, kounye a w pral fè yon plan. Ok? Ou ka di, ok, dapre de plan ke w fè an, si w gen 500 dola, ou pral di, nan 6 mwa, si ke mwen reenvesti tout benefis ke m fè yo, epi mwen konstan nan biznis lan, nan 6 mwa, w ap atenn objektif ou. Ou ka di nan 8 mwa, w ap atenn objektif ou. Sa pral depann de ou menm. Sa pral depann de plan ke w fè an, ki tip de pwodui ke w pral deside chwazi. Pa bliye, lè ke w ap gen plizyè tip de pwodui sou mache an, se ou menm ki pral deside ki pwodui ke w vle vann. Lè m di ke w vle vann nan, m pa di ke ou chwazi vann tèl pwodui, non. Sa vle di, ou wè, ou gon lis pwodui devan w, ok, ke ou analize, ou wè yo gen demann. Kounye a la, ou menm ou pral deside, ou pral di konsa, èske ou vle vann pwodui sa yo, ok? Sa pral depann de, jan m di w lan, de estrateji w, ok? Pa egzanp, gen moun ki konn vann pwodui yo fè 2 dola benefis sou yo, men moun sa yo, yo gen nenpòt 15 oubyen 20 mil dola pou yo envesti. Sa vle di, si moun lan achte pou 20 mil dola pwodui, li ta fè menm ke 2 dola benefis, imajine w, li gentan nan nenpòt 40 mil dola benefis l ap fè chak mwa, ok? Tandiske ou menm, si se 500 dola ke w genyen, ou pa ka al achte pwodui ke w ap fè 2 dola benefis. Fò w al chèche pwodui ke ou ka fè 10 dola benefis sou yo, 7 dola benefis, 30 dola benefis, 20 dola benefis. Wi, w ap jwenn pwodui sa. Pa egzanp, mwen gen yon lis pwodui, w ap jwenn 15 dola benefis, 14 dola benefis. Si w vle patisipe nan lis pwodui sa, ekri m, ekri m, epi m ap voye lis pwodui an pou ou. Sa vle di ou pa bezwen al analize pwodui. Depi w gen kont Amazon ou, tout sa w gen pou fè avèk lis pwodui sa ke m ap voye pou ou an, se al achte yo, voye yo lantrepo Amazon, epi tou kòmanse vann. Pa bliye, ekip mwen pran tan yo pou yo analize pwodui sa yo, konnen se de pwodui k ap vann, k ap vann cho, k ap vann byen e ki gen bon benefis yo. Sa vle di tout travay sa nou gentan fè l pou ou, ou menm, ou ka ale, ou te ekri m, ok, ekri m, epi mwen m ap voye lis pwodui an pou ou, epi pou kòmanse start biznis ou rapid. Men, si w vle tou, ou ka, jan m di w lan, aprann konn kijan pou fè analiz pwodui. Si w lan fòmasyon m lan, se si w gentan konn kijan pou fè analiz pwodui, oubyen m pa konn si w gentan rive lan pati sa. Pa bliye, dezyèm etap lan se fè yon plan. Ok, se plan sa ki pral di w egzakteman lan ki tan ke ou ka arive a objektif sa. Ok, gen anpil moun ki panse y ap jis vini vann sou Amazon konsa, san ke ou pa gen yon plan. Fòk ou fè yon plan paske wi, ou ka konnen lan konbyen tan ou ka atenn objektif sa, si ke ou konn kontabilite biznis la. Ok, kounye a la nou pral pase nan twazyèm etap ki se chèche pwodui. Ok, kounye a ou gentan fin fè tout lòt yo, nou pral pase nan etap pou chèche pwodui. Kounye a la, gon bagay ke nou rele envantè de kalite. Envantè de kalite an, sa vle di ou pral bati yon envantè. Bati yon envantè an, sa vle di se chèche pwodui, pwodui de kalite. Ok, ou pral chèche bon pwodui de kalite, pwodui ou wè ap fè bon benefis, k ap vann cho. Ou pral baze envantè w lan sou tip de pwodui sa yo senpleman. Tout lòt pwodui ki pa vann rapid, ki pa gen anpil benefis sou yo, mete yo apa, pa achte yo. Ou pral bati yon envantè avèk anpil tip de pwodui diferan, men ki vann byen, ki vann rapid, ki vann cho e ki gen bon benefis sou yo. La, ou pral, mwen menm mwen rele sa, bati yon envantè de kalite. Kounye a ou pral pran san w kounye a pou chèche pwodui pou ka bati envantè de kalite. Paske se la a kòb la ye. Ann apre, kounye a la, ou pral fòk ou pran san w tou pou analize yo. Lè w fin bati yon envantè de kalite, sa vle di, imajine w ou achte, ann di gode sa. Gode sa, ou achte l pou vann li. Ok? Ou achte 10 inite ladan l. Lè ke ou pran 10 inite sa, ou voye l nan antrepo Amazon, ou te fè yon bon analiz, ou konnen se yon pwodui k ap vann byen, k ap vann cho, e ou gen yon bon benefis sou li. Pwodui sa, sa k pral vin pase? Voum! Li vann rapid. Lè ke w konstate ke pwodui sa li menm, li vann rapid, sa ke w fè? Ou pral reachte l ankò, pou revoye l nan antrepo Amazon, pou vann li ankò. Se sa k fè m di w fòk ou bati yon envantè de kalite. Sa se yon pwodui. Sa se yon lòt pwodui diferan. Lè konsa, w ap gen de pwodui sa yo, ou pral gen yon lòt twazyèm pwodui, ou pral gen yon lòt katriyèm pwodui. Lè konsa, anndan envantè w lan, ou ka gen nenpòt 20 pwodui, 30 pwodui diferan. Kounye a la, ou pa bezwen tout tan ap chèche pwodui, lè ke w vin rive nan stad sa. Paske pwodui sa yo se de pwodui ki toujou ap vann, ke w ap toujou ka al reachte pou remete, pou vann ankò. Se konsa ou bati yon envantè de kalite ki pral pèmèt ou gen yon biznis ki stab, ok? Ou gentan konnen ou gen yon envantè de kalite, pwodui sa yo ou konn kote pou al achte yo, chak lè ou fin vann yo sou Amazon, ou ale, ou achte yo, ou restoke ankò epi pou vann. Sa vle di, tout benefis ke w ap fè lè ke w vann pwodui sa yo ke m di w de kalite an, w ap reenvesti yo pou achte plis pwodui. Ban m eksplike w pi byen. Imajine w te voye 10 inite nan pwodui sa, ou fè benefis sou li, lè ke w fin vann 10 inite sa, Pwochèn fwa ke w pral achte pou w revoye l antrepo Amazon, w ap reenvesti benefis lan. Olye ke w achte 10 ankò, ou pral achte 20, ou pral achte 30. Lè ke w fin vann 30 pwodui sa a ankò, ou fè benefis. Benefis lan ou pa manje l, ou pa al achte machin avè l, ou pa fè sa yo. Ou pran menm benefis sa a, ou reenvesti l ankò, kounye a ou pa achte 20, ou pa achte 30, ou achte 40, ou achte 50. Lè konsa, w ap vin bati yon biznis. Kounye a la a, lè benefis lan li menm li vin vrèman elve, kounye a ou ka deside pran yon pati pou ou ladan l. Byen si, ou chita w ap fè biznis lan, fòk ou gen yon pati ki pou ou ladan l. Ou pa ka tout tan w ap pran kòb lan pou w ap envesti, w ap envesti. Byen si ou dwe grandi biznis lan. Men, lè w rive nan yon stad ou wè benefis lan wo, ou ka pran yon ti pati ladan l. Ou ka pran yon 1000, yon 2000, yon 3000 ladan l, oke? An apre, fòk ou toujou la rete nan menm pwosesis lan, revann, revann ankò. Jan m di w lan, pou pati de 0 a 5000 dola sou Amazon, se konsa l ye. Konn kontabilite biznis lan, kreye yon plan dapre de kantite de kapital ke w genyen, paske tout moun pa nan menm sitiyasyon, sa vle di chak moun dwe kreye yon plan ki diferan. Men, pwosesis kreyasyon plan an se menm jan ke li ye, se jis ke w ap ajiste l a sitiyasyon ke w ye aktyèlman la, ok? Lè ke w fin kreye plan, ou konn konbyen kòb w ap fè, ok? Kounye a la, ou pral kòmanse konsantre w pou w bati yon envantè de kalite, ok? E bati yon envantè de kalite, jan m di w lan, li gen 2 etap ladan l. Chèche pwodui an, lè w fin jwenn pwodui an, ou analize l pou asire w ke se yon pwodui ki cho, k ap vann byen e ki gen bon benefis ladan l. Epi dènye etap la, mwen di w li, se repete menm pwosesis la, men lè ke w ap repete menm pwosesis la, ki se achte pwodui, voye, revann. Achte pwodui, voye, revann, men w ap repete l avèk yon vitès ki pi elve. Lè m di w yon vitès ki pi elve an, sa vle di benefis ke w fè yo, w ap reenvesti l ladan l. Toutotan w ap repete pwosesis lan, w ap grandi. Se menm jan avèk yon boul de nèj. Yon boul de nèj, boul nèj lan piti konsa, boul nèj lan piti konsa. Lè w voye l, l ap desann nan montay lan, l ap ranmase lòt nèj epi w wè l ap vin gwo. L ap vin gwo, l ap vin gwo, l ap vin gwo. Ok, sa nou rele l effet de boule de neige. Ok, sa vle di, toutotan w ap vann, ou pran benefis lan, ou envesti l, ou vin vann plis, ou vin gen plis benefis, ou ka achte plis pwodui, ou ka vann plis, ou ka gen plis benefis toujou, epi lè konsa w ap grandi biznis lan, w ap grandi biznis lan. Mwen di de 0 a 5000, men si w se yon moun ki vle ale pi lwen toujou, sa vle di, ou ka kontinye repete menm pwosesis lan, ou monte a 15 000, 20 000, 10 000, 30 000, sa depann de ou menm. Sou Amazon, pa gen limit. E nan kèlkeswa biznis lan, pa gen limit. Kisa w panse de videyo sa? Abòne, like, epi lese yon kòmantè, lese yon kòmantè. Si ke ou vle fè pati yonn nan etidyan m yo, tekse m, tekse m sou WhatsApp, w ap jwenn WhatsApp mwen nan deskripsyon an. Oubyen tou, si w se yon moun ki vle kounya la kòmanse aprann konn kijan biznis Amazon nan fonksyone, mwen gen yon fòmasyon ke m kreye pou ou konplètman gratis. Ale anba nan deskripsyon pwodui, videyo an, m di pwodui, tèlman n ap pale de pwodui. Deskripsyon videyo an, epi w ap jwenn lyen fòmasyon, oubyen ale nan espas kòmantè, m ap kite lyen fòmasyon an pou ou. Ale al gad fòmasyon, li konplètman gratis pou kounya. Pa bliye, mwen se yon moun ki chanje ide rapid, jodi an fòmasyon, ti fòmasyon sa a ka gratis. Demen, li ka peyan. Pwofite, pwofite. Epi, n ap wè nan yon lòt videyo, pa bliye, se pa jis tande sa m di w lan, epi li antre nan zòrèy goch lan, li soti nan dwat lan, oubyen li antre tou, li rete anndan tèt ou, men ou pa janm pase a laksyon. Pa bliye, sa ke w aprann, w ap wè yo, w ap wè valè yo, se lè ke ou aplike sa ke ou aprann nan. Epi, n ap wè nan yon lòt videyo. Se te yon reyèl plezi pou mwen pou m te fè videyo sa, e m remèsye w dèske w pran tan w pou w rive nan fen videyo an. Pa bliye, si w gen yon dout oubyen w gen yon kesyon w ta vle fè pati fòmasyon m lan, oubyen w ta vle pran yon coaching nan men m, tekste m, epi n ap pale pou w ka jwenn plis enfòmasyon. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!